e konbyen kòb m ap bezwen pou mwen kapab fè yon paspò? E konbyen kòb yon paspò ap koute? Bonjou bonswa Ayisyen! Kouman nou ye? Ou pral di m ou byen? Humm pwoblèm ooh yo anpil. Kòman m pral fè kòb? Sitou pou ou menm k ap viv Repiblik Dominiken, mwen gentan konnen menm lè n ap manje, n ap bwè, n ap travay, nou pa janm byen. Alò, n ap panse fòk nou renouvle ti kat regilalizasyon an e yo mande fòk nou ta gen yon paspò. Gen moun k ap panse ke yo di fòk se Ayiti pou yo desann pou yo fè yon paspò. Waw! Ebyen, nan dènye videyo nou te lage a, nou te fè konnen ke ou p ap bezwen desann Ayiti pou fè paspò w. Alò, kounye a la, gen anpil moun k ap ekri ki ta renmen konnen konbyen kòb yo bezwen pou yo fè yon paspò. Ou ta renmen konn konbyen kòb ou bezwen pou fè yon paspò? Ebyen, nou pral esplike w. Si se pou la premye fwa ou pase sou chanèl YouTube Haiti Show la, w ap abòne, aktive ti klòch la, w ap like, epi w ap kite yon kòmantè anba videyo sa a pou fè nou konnen kijan mesaj la rive sou ou. Epi, w ap pataje videyo sa a avèk tout kontak ou pou plis moun kapab jwenn mesaj la. Ebyen, nou retounen ankò pou nou fè w konnen ke nan dènye videyo ke nou te lage yè la, yè swa, byen ta, anpil moun t ap ekri m, ki t ap di m, konbyen kòb m ap bezwen pou m fè paspò a, e kilè ke yo kapab kòmanse avèk, yo kapab kòmanse ap fè paspò, tou sa yo. E gen moun ki menm di m, yo sou dout, gen moun ki di, gen dwa se 300 dola, gen moun ki di se 400 dola, e gen anpil lòt menm ki menm di se 250 dola. Ebyen, finalman, jounen jodi a nou pote nouvèl la nan bon ti mamit ba ou, jis nou menm nou pa fè nouvèl, nou jis bay nouvèl. Paske, jan nou jwenn li an konsa nou lage l. E pou mwen te kapab santi m alèz avèk tout moun ki t ap ekri m yo, paske mwen potko ka reponn yo, mwen te jis fè yon apèl avèk youn nan nimewo anbasad bay yo pou m kapab konnen koze a nan bon ti mamit. Kisa k genyen? Mwen te arive mande li kijan mwen kapab fè, osea, mwen te arive mande li konbyen kòb m ap bezwen pou mwen kapab fè yon paspò. Bon, e mwen te fè mesaj la depi nan aswè, lè m te wè moun yo ap kòmante, y ap mande m, epi byen ta la, talè a yo vin reponn mwen, yo fè m konnen ke m ap bezwen 150 dola US pou m fè yon paspò òdinè. Men kisa k genyen? Yon paspò ijans pa menm jan avèk yon paspò òdinè. Enben kisa k genyen? Yo di m, w ap bezwen 200 dola pou fè yon paspò ijans. Ah! Sa se yon mirak! Tout moun ki t ap plenyen di 300, 250, 4, non, li pa 300 ni 250, li se 200 dola pou yon paspò ijans. Kisa k genyen? Apre sa, mwen te vin ap poze kesyon toujou, mwen mande yo, èske lendi demen an, yo disponib pou yo kòmanse avèk afè renouvle paspò, avèk afè moun ki potko janm gen paspò pou yo, ki ta renmen al fè paspò yo? Kisa yo di m? Yo di m wi! E si n ap gade la, n ap wè li yon ti jan ta e l ap fè nwa, jis mwen menm m ap fè prese pou m kapab gentan ba nou nouvèl la. Ebyen nou kapab wè nan panntaj la, nou wè kòman ke mwen t ap pale avèk youn nan moun ki ap travay anndan an. Mwen te arive mande li, kisa k pase? Konbyen kòb n ap bezwen pou nou fè yon paspò? Epi èske se verite ke nou pa sipoze desann Ayiti pou n al fè yon paspò? Èske konsila jeneral Dayiti Santiago a ouvè vrèman vre pou nou kapab al fè paspò nou san tèt chaje, san pwoblèm ke nou pa bezwen desann Ayiti? Ebyen, kisa yo te di? Efektivman, ou pa bezwen retounen Ayiti pou renouvle paspò w. Mwen di, wo! M te osi kontan. M te kontan, wi. Malgre m gen paspò. Ebyen, kisa k pase? E apre sa, li te kontinye ekri mwen. Li fè m konnen konsila a ap ka fè l pou ou nan 150 dola pi paspò òdinè. M pa konnen non mwen menm. 150 dola. Ebyen, kisa k vin genyen? Li di m yon paspò ijans ap ka fèt nan 200 dola. Ha, l ap fè nwa wi mezanmi, nou kapab wè sa, men m ap fè prese pou m fini. Mwen te jis arive mande li, mwen vle konnen èske depi demen lendi a, èske depi demen lendi a n ap disponib pou n kòmanse travay ak moun ki bezwen renouvle paspò yo, silvouplè? Li di m, wi. Ebyen, se te tout nouvèl sa ke nou te pote pou ou jounen jodi a. Mwen espere ke ou menm ou resevwa li e ou pataje l avèk. tout lòt moun yo. Yon dezyèm fwa m ap di w, si se pou la premye fwa ou pase sou chanèl Haiti Show la, w ap abòne, aktive ti klòch la, w ap like, epi kite yon kòmantè pou fè nou konnen kijan mesaj sa rive sou ou, epi pou w kapab plis ankouraje nou. Ooh, gadon pwoblèm mezanmi. Ayisyen rale yon souf wi nan afè paspò sa. Ooh. Ou menm k ap viv Repiblik Dominiken, m ap mande nou, tanpri, gras, pran pasyans, pa koute kòlè nou, pa al mache ta, paske vòlè lage! Vòlè lage toupatou, fòk nou trè pridan, ok, paske pwoblèm yo anpil, nou menm k ayisyen nou pa janm gen rezon, e ravèt nou ye, yo menm e poul yo ye. Se te yon mesaj Haiti Show, Tiyo Fè yo, komedyen pa w la.